Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè n ap gade videyo a. Jodi a la mwen pote yon lòt videyo back pou nou ki se hamburger an suif. Jan n ap gade a la, sa se yon ti videyo mwen te fè pou m mete sou TikTok. Epi pou m ka rann videyo a pi long, m ajoute li. Si nou tande bri moto, ou konnen se sou lari m rete. P ap pa gen bri. Ok, ki pa tèlman deranje. Ok, sa se tout bagay m al prepare hamburger m nan, ok. Ann swiv. Swiv videyo a jiska lafen. Dakò mes amours? Pa bliye pandan n ap swiv lan, pataje videyo yo, like, epi kite yon kòmantè pou nou di m ki resèt nou pa wè sou chanèl la nou ta renmen m fè kite pou nou, ok. Sa se epis m ap prepare pou m mete nan vyann hamburger m nan, ok. Ann swiv. Swiv videyo a jiska lafen, ok mes amours? Ok, mwen prepare epis la. Ok, mwen ajoute yon ti lwil oliv ladan li. Ok, ann swiv. Pandan n ap swiv la, mes amours, mes coucous, mes chouchous, se nou menm ki pou ede m rive avèk chanèl lan pi lwen, epi mwen menm se konsa pou nou ankouraje m pote lòt videyo, pi bèl lòt videyo back pou nou. Kounye a m mete air fryer m nan chofe, ki isi nan lang Sendomeng lan yo rele l koulmiya. Ok mes amours, ok, kounye a la m ap pase epis lan sou vyann hamburger m nan, ki se vyann poul. M pa vrèman renmen bèf lan non. M ap fè l a bèf lan tou. Si nou ta renmen m fè l avèk bèf lan pou nou, e kite yon kòmantè pou mwen. A nenpòt vyann nou bezwen. Gen kodenn ladan, gen bèf, gen kabrit. E kisa m te wè gen ladan ankò? Gen anpil vyann hamburger isi. Mwen menm m pa t renmen, se poul lan mwen te renmen, m pran poul lan. Paske lè m fè l avèk poul lan, li pi gou. Vyann bèf lan, e pa ke l pa gou non, men li yon ti jan rèd. Ok, de mete koulmiya m nan chofe. Kounye a la, mwen ajoute, mwen mete, li fin chofe, m mete vyann lan ladan li. Kounye a la, m ap vire vyann lan. Ok, m ap vire li. Se 4 mòso li ye, wi. Lè m fin vire l, epi mwen asire ke chak bò yo kwit, epi m pral retire papye a ki nan mitan yo, vyann lan. Ok, mes amours, ann swiv. Kounye a la, mwen repase ti epis pandan m vire l la. Pou epis lan, asid lan ka byen rantre ladan. Sa se ti salad m ap prepare pou m met ladan li. Premye dlo a, mwen mete yon ti vinèg. Premye dlo a, mwen mete yon ti vinèg ladan li, epi pou m ka lave li, byen lave, pou retire mikwòb, e lè w ap manje salad la, pou manje l san kè sote. Ok, mes amours? Byen lave salad nou, lè nou achte yo nan mache, paske ke nou pa konn kòman yo trete yo. Kounye a la, m ajoute yon ti dlo trete ladan li. Ann swiv. Mwen ajoute yon bò sitwon, yon ti asid sitwon ladan. Ok. Ann swiv. Ok, kounye a m ap peze sa ki anlè yo anba dlo a pou yo ka jwenn ti asid sitwon an, ok. Kounye a, mwen pral retire papye a nan mitan vyann lan. La, videyo a te yon ti jan parèt blanch la, m pa t obsève sa non. Se kounye a, pandan m ap mete voice lan, mwen wè sa. Ki fè ke nou pa wè byen. Ok, mes amours, na eskize m. M ap retire papye a nan mitan. Ann swiv. Ok, kounye a, m retire papye yo nan mitan li. M ajoute yon ti menm epis lan toujou ladan. Epi m pral ajoute yon ti lwil oliv sou chak. Ok? Ann swiv. Pou vyann lan ka byen kwit. Paske mwen m pa renmen lè w fè hamburger. E pou sa m pa renmen achte hamburger nan lari. Ok, kounye a la m panse vyann mwen sanse kwit la. M ap ajoute yon ti piman dous. Epi, ann swiv pou nou ka wè sa m ajoute. M p ap di non, si m di non ke nou p ap enterese gad videyo a jiska lafen. Kounye a la m ap ajoute fwomaj. mozzarella m sou li. Ok, ann swiv. Piman dous lan, sa t fè m mete li e pandan la vyann lan nan kolmi a, se pou l ka an ti jan, pou l ka kwit, paske pou l pa tèlman kri. Ann swiv. Ok, kounye a m fouye l nan kolmi a toujou. Pou anviwon 1 minit a 2 minit. Ok, kounye a la, vyann lan sanse prepare. Ok, mes amours. Mwen jete dlo a ki te nan salad la, m mete l e degoute. Ok. Ok. Ann swiv. Kounye a la, m pral prepare ti zonyon an avèk yon ti vinèg. Mwen mete mòso magi, bè, vinèg, epi m pral mete l chofe. Apre sa, pou m ajoute sa m ap ajoute ladan nan. Ok, li fin chofe avèk vinèg la, avèk magi a fin chofe. Pandan li fin chofe a, m ap mikse li, byen melanje li, m ajoute zonyon an ladan li, ok. Men sa m pa t ka di nou an, m te vle nou swiv pou nou wè sa k ap fèt lan. E pou sa, mwen ta renmen chak grenn moun k ap gad videyo an, pou l gad videyo an jiska lafen. Epi, e konsa, l ap byen pran san l pou l gade videyo a, sa se pen an. Epi, lè l al eseye, l ap wè yon bagay ki byen fasil. Mwen ajoute mòso fwomaj nan chak bò pen yo. Ok, m kite lòt mòso sa pou lòt bò pen an. Mezanmi, mwen menm chak bagay m fè, e sa p fè afè m toujou konplike, paske depi m fè l fò l gou, fò ka manje l. Sa p fè afè m konplike. Se pa konplike, non m ta konplike l. Paske m pa renmen pou m fè yon bagay pou m pa ka manje l. E pa paske m ap reprezante l sou chanèl lan, moun k ap gade l yo pa la pou yo manje l. Men lè y al eseye fè l, pou yo wè li pa gou. E m ap di, li gou, li gou, li gou. Nou wè kounye a m ajoute yon ti salad mwen nan pen an. Ann swiv, m ajoute ti zonyon mwen. Nou wè depi sou preparasyon e hamburger sa a, li pa ka pa gou. Al eseye epi n a di m kisa nou panse de hamburger a. Sa nou wè m mete yo, se li m mete, m pa mete plis. E lè m gad nan frijidè a, ketchup mwen fini, m te gen ti ketchup sa yo la de rezèv. M ajoute, se ketchup li ye. M mete ladan. Ann swiv. Ok, kounye a la, hamburger a sanse bon. M ajoute yon ti sòs salad anlè. Hey, nan hamburger a, kounye a la, bon. M kouvri hamburger m. Men hamburger a, wi, li bon. Osi senp ke sa. Pa twò konplike. Al eseye, n a di m kisa nou panse. Nou p ap janm achte hamburger nan lari. Mwen menm, depi m gen foli manje hamburger, lakay mwen m fè l. M pa manje hamburger nan lari. Paske si m manje hamburger nan lari, e voye m ap voye jete. M renmen nou anpil. Bizou..